sa m ap fè a. Wè kote m ap try la. Tèt mwen ap fin kraze la m ap gade. Wè kot plezi a. Tonnè boule m. Wè ou menm ou bon jan w ye. Monchè. Tonnè boule m, ou pa bezwen pale. Lè tèt ou fin kraze, Lady pral pran bra cheri. Epi bra kale, ou konn de bagay ki rele bra kale a. Se sa fè m di w frè, wè jan bagay yo ap vire la frè, ou pa ka pase yon jounen ou pa kraze tèt la. Mwen m pa sonje yon bagay. Yo, yo, tchou bagay frè. E bon lò m ap ba ou la. Wè sa m di w la, depi m fin fimen m afè a, epi tout bagay ok. Epi w ap pran yon bann nan mouda w, e pa Yannick, e pa bèl mwayen non. Ay bann yo. Wè sa m di w lan? Epi tout bagay ap regle bagay shit. Yo yo bay misye. Poze. Poze. Nan zòn nan menm. Poze. Poze w pa konn depi w pase la e la w ap jwenn nou. Yo m pa toujou di oh timoun ou ye menm yo pral ba w fimen men. Ou pa timoun piti. Kòman w pa timoun piti? Li mande l. W ap ba li. Yo, apre sa pa, apre sa kòm abitid tande mafya. Men bagay la pat vle pou mwen an mesye. Oh oh oh. Ebyen, ou konn ou konn dat nèg lan nou ap try. Kisa? Lè m di w se pa ti mati. Nèg la mande l sa ba ti mati papa. Sa k pase la? Bous! Pran bal, pran bal. Pès, pès, pès! Gade, se m al chita avèl. Pès! Oh, oh!